Zam te entèwonp yon reyinyon enpòtan ki t ap fèt nan Palè Nasyonal la pandan ke fòs de lòd yo t ap eseye repouse gang yo. Se yè jedi a, aprè ke dirijan ayisyen yo te pran desizyon pou yo reyini nan Palè Nasyonal la, ke gwo kout zam te eklate nan sant vil Pòtoprens la. Dirijan yo t ap eseye defye gang yo ki depi kèk tan te kontwole zòn sa a, e yo te vle montre ke yo te ka retounen fonksyone, rankontre nòmalman nan biwo yo nan Palè Nasyonal la. Ebyen, sa pa t fini twò byen pou yo. Nou te tande gwo kout zam, gwo kout bal ki t ap tire nan perimèt Palè Nasyonal la, e pa gen okenn rapò imedya ki soti ki ta bay si te gen moun blese oswa moun ki te mouri. Men omwen yon machin blende ki t ap travèse zòn nan te pran bal, daprè rapò medya lokal yo. Premye minis la, Alix Didier Fils-Aimé ak manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, ansanm ak lòt gwo ofisyèl gouvènman an, te nan Palè Nasyonal la lè gwo kout zam yo te kòmanse. Li pa t klè si ofisyèl yo te kouri evakye. Men sit nouvèl Tripotay Lakay la te filme yon karavàn machin ofisyèl ki t ap kouri sove byen vit nan Palè Nasyonal la pa pòt dèyè a, pandan ke moun ki te nan zòn nan, enben yo t ap kouri al kache. Ta sanble, daprè enfòmasyon k ap sikile, ta gen kèk ofisyèl ki ta tonbe, frape pye yo, frape tèt yo, pandan ke yo t ap kouri sove kite palè a. Ofisyèl gouvènman yo te rasanble nan palè a pou yon reyinyon enpòtan, kote ke yo te espere renouvle bidjè nasyonal la epi pran de desizyon enpòtan. Avan reyinyon an te kòmanse, ofisyèl yo te rasanble deyò sou pelouz teren Palè Nasyonal la, pandan ke yon gwoup mizik lapolis t ap jwe epi yo t ap monte drapo nasyonal la, anba je siveyans plizyè sekirite ki te byen ame ki t ap veye toupatou nan dezyèm etaj la e yo te poste dèyè sak sab ke yo te mete pou pwoteksyon. E avan kout zam yo te eklate, gouvènman an te di nan yon deklarasyon ki te pibliye menm yè jedi a, n ap li l pou ou deklarasyon sa a, reyinyon gouvènman an make yon etap senbolik e desizif pou reprann ofiyamezi kontwòl Leta a sou sant vil Pòtoprens la. Zòn sa a ki se kè istorik pouvwa repiblik la. Fin de citation. Dirijan ayisyen yo te fon kanpe, n ap raple w depi kèk tan, yo te fon kanpe lwen Palè Nasyonal la depi lontan paske li sitiye nan yon zòn ki te konsidere kòm yon zòn de non dwa, ki pa an sekirite jiska dènyèman, yon zòn ki te kontwole pa kowalisyon gang Viv Ansanm yo. Men nan dènye semèn sa yo ki sot pase a la, nou te konstate ke anplwaye leta yo te kòmanse ap netwaye epi sekirize zòn nan, avèk lespwa pou yo reprann li nan men gang yo. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé te di yon ti tan avan atak gwo kout zam la te kòmanse, n ap site l, N ap reprann kontwòl kapital nou an, epi n ap bay pèp nou an sekirite ak dinyite ke yo merite. Gang yo te reponn li ak gwo kout zam. Kèk èdtan aprè kout zam yo te vin diminye, lidè Viv Ansanm nan Jimmy Cherizier te poste yon videyo sou rezo sosyal li kote ke l t ap pase deklarasyon ke gouvènman an te fè pou l te di ke yo te reprann zòn nan, ebyen l t ap pase yo nan betiz. Jimmy Cherizier ke yo konnen plis sou non Barbecue te di nan videyo sa a e n ap site l, Si Viv Ansanm pa mande w pou w retounen, pa retounen! N ap tann pou wè kiyès k ap vin pou detwi nou. Pawòl de Jimmy Cherizier Barbecue. Yo estime ke gang yo kontwole jiska 90 pousan nan Pòtoprens, epi gang yo rete anrasinen nan zòn santrevil sa a avèk katye ki tou prè yo. Leslie Voltaire li menm, manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, ki te prezide reyinyon an, paske prezidan konsèy la li menm te an vwayaj ofisyèl aletranje, nan yon pòs sou platfòm X li an, li pa t fè mansyon de ensidan gwo kout zam sa yo, avèk vyolans ki te eklate e ki te fè yo kouri sove kite palè a, pito Leslie Voltaire te fè lwanj pou reyinyon an. Leslie Voltaire te ekri, n ap site l. Nou te diskite sou kesyon ki gen enpòtans nasyonal yo, tankou sekirite, bidjè 2025 2026 la, ak gouvènans nasyonal la. Leta a reyafime tout otorite li a sou Channmas la. Se konsa ke Leslie Voltaire te ekri sou pòs li a, kote ke l t ap fè referans ak zòn kote ke Palè Nasyonal la ye. Atak sa rive jis kèk jou aprè ke Konsèy Sekirite Nasyonzini an te apwouve kreyasyon yon fòs ke yo rele Fòs Sipresyon Gang ki ta sipoze rantre ann Ayiti pou ede repouse gang yo nan peyi a ki, yo menm, gang sa yo ki ap kontwole 90 pousan Pòtoprens e yon peyi ki gen gwo pwoblèm sekirite. Anbasad ameriken ann Ayiti an li menm te di ke yè jedi ke Lèzetazini ansanm ak patnè peyi Karayib li yo ap travay pou ede mete nouvo fòs sa an plas. Sou platfòm X anbasad la, nou ka li. Ansanm, nou pral defèt gang yo, gang sa yo k ap teworize rejyon an. Fen de sitasyon. Yo prevwa ke nouvo fòs sipresyon gang sa a pral ranplase yon misyon Nasyonzini ki te dirije pa lapolis peyi Kenya, ki te gen anpil pwoblèm avèk mank de resous ak mank pèsonèl pou yo ranpli misyon yo. Se konsa sa te ye yè jedi nan perimèt Palè Nasyonal la kote ke n te remake gwo kout zam ki t ap tire, anpil moun te tande kout zam yo e il semblerait daprè enfòmasyon ebyen ofisyèl yo, manm gouvènman yo te kouri sove kite Palè Nasyonal la, gen anpil nan yo ki gen lè te tonbe, kase pye yo, frape pye yo, frape tèt yo, anben yo t ap eseye sove kanmenm chape poul yo kite Palè Nasyonal la pa pòt pa dèyè daprè.